Mezanmi, nou salye tout moun. Chak grenn Ayisyen konsekan, nou salye w. Depi ou se yon Ayisyen ki pale kreyòl, nou salye w nan non Bondye ki gen tout pouvwa a. Nou konnen m deja, non pa mwen se Libonè Estelis. Pou moun ki pral wè videyo nou pou la premyè fwa, ki poko rekonèt nou tou, nou tou di w non an. Non an se Libonè Estelis, lòm pasyans la. M pa menm bezwen di nou ke mwen se yon Ayisyen, nou gentan konnen l paske se kreyòl k ap pale. Se lang manman nou avèk lang papa nou k ap pale. Dakò? E, gon jan pou mete m tou. Mwen vin la pou m pale nou de bagay. Premye a ki se pwoblèm nou menm menm, pwoblèm pa nou, nou tout nèt ki pou mete men ansanm pou Bondye kapab reyaji pou nou, malgre Bondye pa janm pa la. Dezyèm nan, se mwen menm avèk ou ankò ke Bondye deja bay opòtinite ki pou mete men nan bagay yo. Premye pwoblèm nan kisa li ye? E avan mwen di nou sa, mwen remèsye chaken de nou, paske n ap ede m anpil, ki toujou la avèk mwen, ki toujou ap pataje videyo m yo. Malgre m poko gen anpil kòmantè, mwen poko gen anpil abòne, mwen poko gen anpil like, men se pa fòt nou. Mwen konnen ke nou ede m kanmenm, mwen konnen ke nou travay. Mezi gwoup moun mwen gen yo, m konnen ke nou travay, m konnen ke nou lage m nan anpil gwoup, epi tou nou toujou wè videyo m yo, nou toujou gade yo. Men nou konnen kòman bagay yo ye, nou fè l, men ou konnen moun yo menm ki pral abòne avèk nou yo, ki pral kite yon like, y ap tann pi bon sèvis toujou, epi tou se yon sèvis ki ap rann nou, e y ap tann lè a. Men depi lè a rive, nou konnen ke Bondye ap pran men yo, l ap mete l sou ti dwèt la, pra! Pou ban nou yon like, epi Bondye ap fè yo pra! Pou al sou ti klòch la pou yo kapab abòne, pou yo kapab jwenn tout videyo ke nou gen pou nou lage sou chanèl YouTube la. Epi nou di ou mèsi ou menm ki toujou la avèk nou, ki toujou abòne, ki abòne, ki toujou wè videyo nou yo, epi ki toujou kite yon like pou nou, ki toujou kite yon kòmantè. Nou di w Bondye beni w. Nou mèsi w anpil, anpil, anpil. Kenbe la pa lage. Paske travay sa nou ap fè a, li pa kapab vanse oken kote san patisipasyon pa w. Nou pap di Bondye, paske Bondye deja fè l deja. Di manyè ke Bondye li menm li te ban m opòtinite pou m te kreye chanèl la, li te gentan fè l deja. Sa vle di ke kounye a, se sèvis ou n ap tann, ki pou rann ke travay la li rive lwen. Dakò? E nou deja di w mèsi, epi n ap di w kontinye konsa, pa dekouraje, kontinye pataje videyo nou yo nan tout kontak ou, nan tout gwoup ke ou ye. Epi kontinye kite yon like pou nou. Kontinye fè menm, kontinye ban nou menm love la. Kontinye ban nou menm love la, se sa ke n ap chèche e se sa n ap tann tou nan men w. Dakò, zanmi m yo? Ok. Sa nou vin pou n di w, nou konnen moman sa la, Ayiti gen yon kriz ke l ap sipòte. Men sa ke l ap sipòte a, se pwoblèm mwen, se pwoblèm ou. Paske mwen menm avèk ou, nou gen yon sèl mèt. Ou konprann? Ki se Bondye anwo nan syèl la. Ke nou p ap janm bliye. Mwen menm, mwen pa gen dwa janm bliye. Paske m konnen efè Bondye fè nan lavi m. Se sa k koz ke tout sa ke mwen ap fè, mwen toujou di Bondye, ou devan, m ap swiv ou. Paske san Bondye, pa gen moun ki ka fè anyen, anyen e anyen. Ok? Nou p ap lonmen non anyen, men nou konnen gen yon bagay k ap fè aktyalite. Nan moman sa a ki te fè partou le mond, e Ayiti te egzante. Bondye te ankò pwoteje Ayiti. Men pou le moman, nou pa konnen si kèk egzanp k ap trase, nou pa konnen sa k ap fèt, men nou pran nouvèl ke li ap fè la pli e le bo tan an Ayiti. E nou konnen kòman Ayiti ye. E pou le moman aktyèl, yo menm di nou, bagay la apèn kòmanse, tout lopital gentan fèmen pòt yo. E nou konn lakay kòman l ye deja, se yon kesyon de moun pa. Ok? Sètadi ke li apèn kòmanse, se konsa sa ye. E nou konn pwoblèm lakay, nou pa menm bezwen vin fè twòp totalito, tolalito, kòman yo di l la, pou moun konn koze nou. Kreyòl pale, kreyòl konprann. Ok. Zanmi, nou konnen. Ou menm k ap viv an Ayiti ki pral wè videyo a, ann nou eseye pa fè rebèl. Ann nou eseye itilize sa yo rele maskala a. Pouki fòk nou itilize l? Bon, se maskala yo rele an Ayiti tou, se menm bagay la. Maskala, bouche nen nou, bouche e bouch nou. Pou nou kapab pwoteje tèt nou. An nou pa eseye toutan n ap di se prezidan, se gouvènman, non. Gon seri de bagay, leta pa gen anyen a wè nan sa. Se ou k pou pwoteje tèt ou. Depi w wè Bondye te fin fè w avèk pwòp tèt ou, de men w, de ponyèt ou, de zye w, li ba w nen, bouch pou respire, sètadi ke Bondye mete w sou tè a pou defann tèt ou. Vin kwè nan li epi defann tèt ou. Ebyen mezanmi, an nou eseye fè sa. Pa tann, pa di nou pa gen gouvènman, se sa nou. Tout bagay pa ka gouvènman. An nou di nou menm pou nou pwoteje pa tèt ou se tèt ou. Ok. An nou fè sa mezanmi, an nou sèvi avèk maskala, an nou lave men nou souvan. An nou gen ti alkòl nou nan men nou, mezanmi, pou nou pwoteje tèt nou. Paske peyi a li gwo, li gen anpil moun k ap viv ladan l. Li gwo, li gen anpil moun k ap viv ladan l. Sètadi ke, sa ka rive yon moun bon nan pati sa, li pa bon nan pati bò lakay ou a. Alò ou menm, si nou mete tèt ansanm, youn pwoteje lòt, m rete kwè ka yo kapab vin mwens. Paske nou, na sonje, drapo nou di l'union fait la force, se yon bèl non, se yon gwo non, se yon gwo tonton non. Ebyen, moman sa, an nou pa nan kraze brize, an nou pa nan tire toya, an nou eseye wè si nou kapab pran sa o serye. Paske, bagay sa, maladi sa, li pa dous. Li pa jwe tou, ou konprann? E sa l ap fè a, se li l fè, se yon maladi ki pa mete w nan kabann pou di ke ou pral jwenn tan, non. Sa ka, se yon maladi ki pran w jodi, demen ou te kaboum. Ou pa egziste ankò. Ebyen mezanmi, nou fè videyo sa a mache pou mwen nan tout kwen Ayiti a, pataje avèk moun yo pou yo tande l. An gras ke m priye nou mezanmi, youn ede lòt. Lave men nou, pase alkòl, mete maskala nou, mezanmi, silvouplè. Silvouplè, paske yon grenn ayisyen enpòtan anpil. Yon grenn ayisyen siyifi yon pakèt bagay. E sa koz ke mwen menm, yo di m ayisyen mal. Men chak kote m wè yon grenn ayisyen, m santi m gen anpil fòs. M pa konn sa k fè sa. Depi se kote m pase m wè yon ayisyen parèy mwen, m santi mwen alèz, m santi m viv, m santi m grandi. Paske nou se ayisyen, nou gen yon sèl san. Tanpri mezanmi, an gras ke m priye nou fè sa. Lave men nou souvan, epi nou bwè anpil dlo tou. E mete maskala nou. An nou pa di n ap gad sou leta, oswa n ap di leta lakay pa bon. Leta lakay li menm pou pwòp tèt pa l, fòk li pwoteje l. Paske li ka viktim tou. Ou konprann? Ok. Nou fini avèk pwen sa, ou menm ki pral tande videyo a, pataje l pou lòt moun yo kapab tande l. Lave men yo souvan, bwè anpil dlo epi tou mete maskala. Ok. Sa nou vin pou n di w ankò, se dezyèm faz la, nou vle fè w konnen pou w aprann sa jodi a, si w pa t konnen l. E si w te konnen l tou, fokis plis sou li. Aprann li plis toujou tou. Se mo kreyòl la pou n ba ou dirèk dirèk pou w ka konprann li. Si w te konnen l, aprann li plis toujou. Aprè Papa Bondye ki anwo nan syèl la, ki nan tout kwen mond la, an nou di aprè li, aprè ou, se ou. Aprè li wi, aprè li, se ou menm plis ou menm egal ou menm. M pa kwè si w konprann non. Aprè Bondye, kòm Bondye li menm, li se único, li se premye e le dènye. Nou konprann? Li se tout bagay. Ebyen, an nou met sa de kote paske nou konnen li p ap janm pa la li menm, se yon lepè ki toujou la avèk nou. M ap pale la, se li ki espire, se li ki la. Si li pa t avèk mwen, m pa t ap ka pale. Ok? Sètadi ke se ou menm Ti Pyè plis Ti Pyè egal Ti Pyè. Osinon Marie-Ange plis Marie-Ange egal Marie-Ange. Osinon, François plis François egal François. Libonè plis Libonè egal Libonè. Ou pral di, kòman sa? Ebyen, m pral di ou. Depi le jou menm Bondye te fin mete w atè, ou wè ou te gentan, yo te gentan met rad sou ou. Yo te gentan ba w libète w. Paske Bondye lage w avèk de zye w, plis sa k plis chipi ki anndan tèt ou a. Li fè w enspire, li ba w bouch, li ba w lang pou pale, li ba w de men w, 10 dwèt, li ba w de pye. Ou konprann? Sètadi ke Bondye li gentan mete w sou tè epi li la, l avèk ou, li p ap lage w. Ebyen, se ou menm plis ou menm egal ou menm. Manman w, papa w pa ka fè anyen pou ou ankò. Ou konprann? Sètadi ke se ou menm plis ou menm egal ou menm. Manman w pa ka fè anyen pou ou ankò nan sans sa a. Se ou pou degaje w pou pase. Paske se ou menm plis ou menm egal ou menm. Papa w p ap ka fè anyen pou ou ankò nan sans sa a. Gen bagay li ka fè, men nan sans ke pou pase pou ale, se ou menm plis ou menm egal ou menm. Paske defwa, papa w, manman w konn envesti nan ou, yo egzije w, anyen ou pa reyalize. Ebyen, jounen jodi a, se yon lè ki rive pou pran e responsabilite w. Osinon, pou leve kanpe, pou di Abraham di sètase. Se sa k koz ke nou di w, se ou menm, plis ou menm, egal ou menm. Paske Bondye fin ba w tout materyèl yo. Se pou chèche. Si w ap tann ti Jan, w ap tann ti Jak, w ap tann ti Pyè, k ap di w l ap vin ede w, se pa vre ditou. L ap toujou ba w espwa. Se ou pou mete men w nan kòbo a, pou leve mache. Pou di jodi a, apre Bondye, fòk mwen vanse vè lavan. Paske, moun w ap tann nan dèfwa, li konn pi mal pase w. Ou pa t konn sa, non? Moun sa a li menm, ou met espwa sou li a, dèfwa l konn menm ta vle met espwa sou ou pito. Se sa fè n ap di w, se ou pou leve mache pou regle koze w. Ou konprann? Se ou pou leve mache pou leve koze w. Se mete kanson w nan tay ou, mare senti w di, pou kapab rive kote w vle rive, pou kapab reyalize rèv ou. Paske Bondye fin ba w tout bagay yo. Se ou menm, plis ou menm, egal ou menm. Se ou pou fè tout aksyon. Paske sosyete a li menm l ap tann ou. L ap tann yon rezilta nan men w, li pa bezwen konnen kote w pase, kòman w fè, si w onèt, si non. Men, sosyete a, l ap tann yon rezilta vrè nan men w, ki se pozitif. Sètadi ke, fòk nou aprann tout sa yo, mezanmi. An nou pa rete chita gade, an nou pa mete espwa sou ti Jak, sou ti Pyè. Si sa rive, ti Jak ak ti Pyè pase pran w, sa se yon lòt bagay. Men, ou menm fè premye efò a. Paske, lajan pa janm vini kote ki pa gen lajan. Lajan ale kote ki gen lajan deja. Ebyen, sa demontre w ke efò ale kote ki gen efò. La, si w ap travay, ou gen yon biznis, oswa ou gen ti kòb, w ap fè woulman. W ap jwenn nèg vin ofri w lajan pou sere pou yo oswa pou prete w pou ogmante biznis ou. Lè w ap travay, fason ke w travay, w ap jwenn lòt moun ofri w travay ankò. Sa di ke genyen vini lakay genyen. L ap fò e difisil pou yon nèg pa gen yon goud pou wè lajan antre lakay li, non. Paske se lajan ki rantre lajan. Ebyen tou, kouche dòmi p ap bay anyen, se leve mache ale chèche kote lavi fè pwen. Si w pè kòmanse, ou p ap reyalize. Si w pè mete men w, ou p ap reyalize. E gen bagay ou pral fè, si w nan mande konsèy tou, w ap tonbe nan tchouboum. Paske nèg ou wè k ap grandi a li menm, se paske l pa t pè fre men nan dife a. Nèg sa ou wè ki janbe rivyè a paske l pa t pè fre men nan dife a. Fre men nan dife, nou pa voye w al nan dyab, al nan vòlè. Aprann priye Bondye, aprann gen lafwa nan li menm tou, epi aprann fè aksyon. Aprann kòmanse bagay yo, paske tankou m te di nou deja. E pa met nan tèt ou w ap fèmen anndan kay w ap priye, w ap wè depi maten m rantre la, m fèmen anndan an, m priye Bondye, m kouche m dòmi, anyen pa vin jwenn mwen la. Ou konprann? Alò, sa ka rive si m te sòti, m te ka wè yon moun, m te ka jwenn yon bagay, ou konprann? Sa di ke chita pa bay. Si se ou menm plis ou menm egal ou menm, poukisa w chita? Hein? Se mwen, se li bonè plis li bonè, poukisa li bonè chita? lè mwa a rive, se mwen ki gen pou m peye kay la. Se mwen ki gen pou m peye kouran, pou m peye dlo a, pou m peye telefòn nan, pa vre? Pou timoun yo manje. Lè yo bezwen bagay, yo mande fò e mwen ki pou ba yo l. Men poukisa m chita? Ebyen, si se mwen plis mwen menm egal mwen menm, fòk mwen leve mache. E nou ta swete ke ou tande videyo a jiska lafen, epi pratike l, epi lè w fin pratike l, pataje l ak yon lòt moun pou kapab tande. E nan menm liy sa a, n ap retounen fè yon lòt mòso videyo pou ankò, paske nou pa vle videyo a twò long. Semèn k ap rive, k ap rantre a la, nou pral fè yon lòt videyo sou menm pati sa a pou ou, paske nou vle ke pou konprann. Se ou menm plis ou menm egal ou menm. Ebyen, mete kanson nan tay ou, mare sentiwon byen di, fouye men w nan dife a, epi apre w ap ban nou rezilta. Dakò? One love.